Bonswa tout moun. Se yon plezi jodi a pou m pote pou nou twazyèm epizòd Devwale Sekrè w Show lan. Jodi a mwen nan Blanche Neige Store e la emisyon an ap fèt. Blanche Neige Store se yon store ki sitiye nan vil Okay. E la ki vann a pi bon pri. Nou mèt fè m konfyans. Nou mèt vin achte la. Pou m byen di nou, Amay, Amay se yon jèn komedyen k ap evolye nan vil Okay aktyèlman. Li se yon imoris. Brèf, jodi a m pral fè nou konnen kiyès li ye. Amay, kòman w ye brother? Ah, ou konnen, nou poze n ap boule. Men kòmsi m santi w timid Amay, èske e sa? Ah, nou pa ka timid man. Paske nou travay pou nou, nou travay pou sa tou. Ok. Pou n kòmanse, ki bò non Amay sa soti? Paske tout kote m pase m tande se manmay mwen, wanmay ou, ki bò slogan sa soti? So, slogan soti anpil kote. M byen di w, oparavan li pa t Amay. Èske w konprann? Oparavan li pa t Amay, se jis yon videyo m te wè sou TikTok la, epi m te itilize son an, menm kote m itilize son an, epi m wè videyo a mache, men nan fen videyo a, patnè a te di m Amay mwen, epi lè m gade m wè videyo sa mache, kounye a m di, si tout fwa m wè videyo sa mache, m p ap itilize son moun ankò, m pral teste son pa m, m pral fè vwa pa m kounye a. Èske w konprann? Epi lè m al teste vwa pa m, li mache tou, menm si l pa mache pa menm jan lòt la te mache a, men kanmenm li te satisfè m. Epi m kontinye frape, m kontinye frape, m vin avèk vibe, vin a plis vibe, m modifye epi non Amay la tou kole. Èske kòmsi w gen lontan sou rezo a? Gen lontan m sou rezo a, paske oparavan yon pwomotè m te ye. M pa t janm Amay oparavan, yon pwomotè m te ye. Èske w konprann? Nan pwomotè a, m kite pwomotè a nan teste, nan teste, jiskaske nou vin Amay kounye a. M konprann. Men èske kòmsi paran w ankouraje w nan dosye TikTok la, nan koze Amay la? Pou m byen di w, paran m pa ankouraje m. E sa k fè kòmsi m ka gen tout libète m pou m fè videyo, se akoz de papa m, kote m te ye a, papa m pa la ankò. Epi m vin ap viv avèk yon sè m. Epi kounye a papa m, m vin santi m lib kounye a, m ka tout kote m fè videyo. Èske w konprann? E youn nan rezon tou, e paske papa m pa la ki fè m kapab di m ka sou rezo a tou. Kidonk papa w pa t janm yon moun ki te kòmsi konn ankouraje w sou rezo sosyo. Depi lè w ap fè videyo, ki reyaksyon li te konn gen lè konsa? Non, bon m pa t gen chans m fè videyo sa yo tou. Paske li pa t konn kite m sòti, èske w konprann? Imedyatman li gade li pa wè m nan kay la, fò l konn kote m ye. Èske w konprann? Sa vle di, nan sans sa a, m vin oblije pa t ka soti. E lè l soti, m vin ap devlope kèk objektif. M konprann. Men Amay, ki pi gwo peripesi ou gen depi lè ou lanse w sou TikTok lan? Ki pi gwo soufrans ou viv depi lè w lanse karyè sa? So, pi gwo soufrans lan, e tout jou yo nèt. Paske pa t gen yon jou m te santi m alèz pa rapò avèk videyo, lè m ap choute videyo yo. Egzanp, pou m al choute videyo yo e te yon pwoblèm paske m pa t janm jwenn moun kòmsi nan youn nan patnè m yo ki te vle kòmsi kanpe avè m tout bon. E sa k te kanpe avè m yo, e kòmsi m ta di w e yon sòt foulay. Èske w konprann? Yo kanpe avè m yon sòt de foulay, a di, men a tout sa, men mwen m te wè kote m ta prale a. M te toujou wè kote m ta prale a. Men pou m rive nan kesyon w di a, tout jou yo nèt e te menm soufrans lan. Paske imajine w, ou fin wè ou fin pase mizè pou fè videyo a, epi pou wè videyo a pa ka mache ankò. Vin ba w yon tèt fè mal. Pwoblèm. M wè sa w di a. Men kòmsi o depa, lè w t ap fèk kòmanse, ou te toujou gen telefòn, ou te toujou gen tout sa w bezwen pou kòmanse? Bagay yo pa t difisil ke sa? Non. M pa t gen ni telefòn. Lè fini tou, premye telefòn m te gen, e depi lè m t ap fè pwomotè a, depi lè m t ap kòmanse a pwomotè, ti telefòn m te gen an, m te achte l 500 dola, yon ti Samsung. E m byen di w li pa t gen, m mèt di w li pa t gen batri. Èske w konprann sa m ap di w la? Li pa t gen batri. E batri m te met ladan l lan, e avèk fil batri sa a yo te bay. So, m ap reyalize nan vi sa a e travay pou travay e rete fokis. Èske w konprann? Telefòn nan, menm pawè a pou l limen e avèk bouton, e avèk fil pou pawè a limen. E dèfwa, m fè videyo a sou iPhone nan, se yon iPhone yon patnè m, m konn prete, epi m al jofre sou ti Samsung nan. Èske w konprann sa m di w la? M al jofre sou ti Samsung nan, m al gade konbyen videyo a avè sou ti telefòn nan menm nan, kèk bagay. M konprann. Se ke bagay yo kòmsi o depa yo pa t fasil. Si w di kòmsi se avèk ti telefòn bouton pawè pa bon te kòmanse, bagay yo pa t fasil. Bagay yo pa t janm fasil. Men kounye an la, èske kòmsi w ka di w gen yon vi meyè ke sa w t ap viv avan? Paske kòmsi ou se Amay, ou popilè, tout moun ka di nan lari konnen w. Èske rezo a ba w lajan vre? So, m kapab di vi jounen jodi a yon ti jan diferan pase pou m pa imilye vi m, pou m pa imilye lavi a tou. E imajine w, e lontan m pa t gen telefòn, e telefòn moun te konn ap prete, kounye a m gen. Men se toujou menm soufrans yo, menm kalamite m te konn ap pase yo, menm soufrans yo, e toujou menm bagay. Kijan li fè menm soufrans lan alòske kòmsi m panse ou gen 100 K sou TikTok, m panse kòmsi gon lajan w ap fè, pil video ap fè views, m panse kòmsi gen moun ki kontakte w pou pwomosyon. Non, sa tout moun ap di. Gen moun ki konn menm ekri m yo mande m lajan akoz yo konnen m ap fè kòb sou TikTok, poutan e pa sa l ye vre. Èske w konprann? Se vre m avèk 100 K followè men kon kont mwen pa monetize epi tou m pa yon nèg ki tèlman renmen fè live vrèman paske live yo pa tèlman gen moun epi tou e fòse m ap fòse nan live yo. Èske w konprann? M pa fè kòb sou tiktok jan moun yo panse a. M pa fè kòb sou tiktok jan moun yo panse a. Ayiti pou yo panse pou yo yo panse m ap byen pase. Èske w konprann paske m avèk 100 K followè yo bagay yo pa bon nan moman. Kidonk, si m byen konprann, hit ou genyen an li pa vrèman itil ou a yon fon w ap antre. Men, m panse ou ka kite yon mesaj pou moun, pou antreprenè yo ki gen biznis yo, ou ka di yo kontakte w. Mesaj m ap kite, e m panse ke si nenpòt moun nan ki gen biznis lan, yo kapab kontakte m, dayè kont mwen, dayè nimewo m sou kont mwen. Èske w konprann sa m di w la? M gen nimewo manadjè m ki sou kont mwen tou. Yo ka kontakte m alò. Men, Amay avwe nou la plizyè bagay ke kòmsi nou pa t konnen. A vle di, gen anpil, daprè m e pa sèl Amay kòm tiktokè ki ap viv bagay sa. Gen anpil enfliyansè, paj yo bèl se vre, men kòmsi yo p ap antre lajan avè l akoz kont yo pa monetize. Epi yo pa fasil jwenn biznisman ki ekri w pou pwomosyon. Brèf, m panse aprè nou fin gade entèvyou sa, anpil nan biznisman yo, m panse n ap kontakte Amay. Sensèman, sa w di a vrèman chokan. Imajine w pou l ap leve maten, midi e swa, li pral fè videyo, epi w pa gen kòb w ap antre avè l. Men kisa k kenbe w nan tou sa? Ki fè w pa abandone? Non, sa k kenbe m nan, se paske m konnen depi w travay, ou kwè nan travay ou, e w ret fokis, jou pa w la gen pou l rive kanmenm. Èske w konprann? Paske travay bay siksè. Men gen yon bagay tou, ou ka ap travay, ou pa janm rive, si w pa konn sa w ap fè a. Men depi w gen tèt ou an plas, ou gen objektif ou, ou panse, non sèlman ou panse epi w ekri, w ap rive kanmenm. Menm si wout la gen pikan ladan l, w ap pike, w ap rive kanmenm. Ok. Avan n kontinye, kite m pale nou de Blanche Neige Store ki sitiye l bò mache Bekàn nan. Wè nan store sa, w ap jwenn tout kalite rad ou bezwen. E pa bliye li gen bar, li gen studio de beauté ladan l. M ap tann nou. Nou pral pase pou dezyèm pati emisyon an talè. M ap di nou bonswa ankò. Mèsi kòmsi paske nou rete tann dezyèm pati emisyon an. Pa bliye nou nan Devwale Sekrè w Show sou paj Fyète Ayiti a. Men jodi a mwen twouve m nan lokal Blanche Neige Store. Sa se youn nan pi gwo sponsò paj lan. Pa bliye m ap salye Matilda Express, boul nan sèk. Sa yo se kè paj lan. Pou m kontinye, jodi a m avèk Amay, jan nou t ap gade l lan. Amay ki t ap eksplike nou pakou li, sa li viv. E m ap felisite l pou 100 K abòne li fèk pran sou TikTok lan. Men, Amay di nou li pa gon kòb l ap antre vrèman sou rezo a, akoz kont li pa monetize. Men Amay, lè w fè jounen deyò sot chout bagay sa yo, epi w ap antre ou pa ka antre avèk anyen, kijan manman w reyaji? So, manman m konn fè kout san paske imajine w dèfwa lè m pral lè m bezwen fè entènèt pou m fè videyo, se li m konn ap mande 100 goud. E imajine w m jèn gason pou se li menm m ap mande 100 goud chak jou. E dèfwa li malerezman li pa konn refize ban m 100 goud yo. Men dèfwa li konn ap di m dèfwa tou li konn ankouraje m avèk videyo m ap fè yo, li konn ap di m ba l gade videyo yo, ba l gade videyo yo. Men dèfwa tou li konn santi li pa wè mwen menm, li pa wè li menm nan sa m ap fè a vrèman. Kòmsi li wè yon pèt de tan m ap pèdi. Lè l, egzanp, lè m vini sot fè videyo byen ta, m ap di, o, manman, m fatige anpil la, m p ap gentan manje non, m pral kouche. Li konn ap di, bon, sa videyo sa ap fè pou ou? Ou pa wè videyo sa p ap mennen w okenn kote? Imajine w ap fè tout jounen nan fè videyo, w ap fè tout jounen nan fè videyo, menm manje w p ap manje. Èske w konprann? So, pawòl sa yo dèfwa yo konn fè m tris. E konn fè menm dòmi m pa ka dòmi. E reyèlman vre, gen plen bagay m te ka fè pou m te ka antre kòb. Men m oblije kite yo paske m konnen gen yon objektif m bezwen atenn. Èske w konprann? E dèfwa m konn leve lematen, menm kòb m pa genyen menm pou m manje yon pen. E dèfwa m konn gen kòb pou m manje pen an, m oblije pa ka manje l, jis m ka fè entènèt. Paske m gentan konnen, san entènèt la, m pa ka fè, m pa ka fonksyone sou rezo a. Donk, 100 K followers la, li itil mwen vre. Anpil moun ap, lè yo wè m nan lari, y ap di amay, amay. Èske w konprann? Se kòmsi m ta di w, men 100 K followers la pa ankouraje m vrèman vre pou m pèse nan sa m ap fè a. M panse nou tout koute moun sou rezo a. M panse nou tout tande sa Amay sot di an. Antreprenè yo, ou menm ou gen yon biznis, ekri Amay pou l fè pwomosyon pou ou. Paske atis la bezwen nou. Li bezwen nou nan moman sa. Men, pandan w ap di 100 K pa itil ou, resaman m te wè w fè foto avèk enfliyansè, avèk enfliyansez, Layou avèk Nèg Fidèl. Lè w gade kòmsi ou menm, lè w ap gad karyè w, kijan w santi w lè w retwouve enfliyansè ki kòmsi ki sot Pòtoprens pandan w nan vil Okay la? So, m pa ba w manti, lè m te wè enfliyansè, enfliyansez sa yo, kè m te kontan paske se de moun m te anvi wè e m kwaze yo e yo akeyi m avèk sajès tou. Èske w konprann sa m ap di w la? Gen ladan tou m te pran, m te pataje kontak mwen. Men lè m ap gade byen, m wè jan moun sa yo kòmsi jan y ap fonksyone, jan yo vire. Men m mande èske mwen menm m pa enfliyansè? Èske w konprann sa m ap di w la? M mande èske se viral m poko viral ase oubyen m poko travay ase. Men nan moman sa tou, jou nan jounen sa tou, m te aprann kèk motivasyon. Èske w konprann? Paske jou lè w wè yon moun rive yon kote, se pa sèlman pale l pale, men li aji tou, li travay. Èske w konprann? Sa te youn nan pi gwo motivasyon nan lavi m, lè m wè moun sa yo, jan y ap fonksyone, sa ban m anpil ankourajman pou m travay toujou. E youn nan rezon, menm si m p ap fè kòb sou entènèt la, sa pa ka enpeche m pa travay. Èske w konprann? Men aprè, kòmsi apati de jodi an, m panse moun sou rezo an ap ede w fè kòb sou entènèt. M kwè nan sa, Amay. Non, li t ap enpòtan, li t ap enpòtan anpil paske e sa t ap rann mwen, ban m plis fòs tou pou m kontinye travay, pou m kontinye fè sa m ap fè a. Ok. Te gen yon bagay ki te pase Okap kote DJ Tony Mix te rankontre avèk yon jenòm ki ajoute non Amay dèyè paj TikTok li an. Lolith Magic. Wi. Epi Tony te fè videyo avè l an pansan ke se li menm ki Amay lan. Kijan w te reyaji sou bagay sa? So, anvan m tande pawòl la, misye te gentan ekri m anvan. Èske w konprann sa m di w la? Misye te gentan ekri m, li di, yo, gen kèk bagay nou pral pale ansanm la. Men lè sa m lekòl, m di, yo, enben m lekòl la, e non sèlman m lekòl la, epi m pa gen chaj, lè n rive n ap pale. Misye di pa gen pwoblèm. Epi lè m parèt bò lakay mwen, epi gen moun k ap di, yo, Tony Valido, Tony Valido, Tony pale de Amay la, e m di, oh, kòman Tony pale de Amay la? Men m moutre kòmsi m pran pòz atis mwen, m pa tèlman bagay, m pa tèlman moutre m se de sa vrèman. Men lè m rive anndan lakay mwen, m di, oh, Tony pale de mwen. M kouri pran telefòn mwen, m al mete l nan chaj. Epi, menm kote m al mete l nan chaj la, m te gen entènèt, epi m ploge, epi m ap verifye kèk bagay. Lè m gade vrèman vre, m wè Tony Mix ansanm avèk Lolith Magic. Tony Mix ap valide misye, l ap di misye, misye k Amay la, wa Amay wi, m di o. E aprè, misye ekri m. Misye di yo, Tony Mix valide nou wi, Tony Mix valide nou bagay sa yo, kounye a ou pral plis travay. Mwen m ap toujou fè videyo sou bò nou. M di o. Kòman Tony Mix valide w la? Ay di, m di, nan kè m, nan kè m m ap di sa. M di, Tony Mix valide w, li di se ou menm ki Amay la, epi ou pa menm di Tony Mix, e pa ou k Amay la bagay sa yo. Amay la se yon jèn tiktokè Okay, ou ta di sa tout bagay sa. Men epi nèg bò lakay mwen an cho, nèg yo di oh, ou dakò bagay sa men ou pa fè yon videyo pou konvenk misye, ou pa fè yon videyo pou sal non misye. Men aprè m te vin santi m vin santi sa e pa kòmsi twò gwo choz bagay, èske w konprann? M vin wè l, m vin wè l, m vin wè l parèt minim devan m paske si misye fè yon aksyon devan m konsa, e non sèlman misye pi wo pase m, misye gen plis vizibilite pase m. Si misye ta fè yon bagay devan m konsa, m panse misye t ap desann li devan m, èske w konprann sa m di w la? Si misye ta fè yon bagay konsa. Men nèg yo cho, nèg yo ap di m fè yon videyo pou sal non nèg la monchè, pou al di nèg la bagay ou bagay sa yo. Kounya e aprè, lè nèg mwen yo ap ekri misye sou TikTok, nèg mwen yo ap bay, nèg mwen yo fache tou. Èske w konprann? Nèg yo kounya la misye rele m, misye di yo, apa m wè nèg ou yo ap plede ekri m menn, y ap plede bay mwen menn. Akoz, so, e pa non Amay la m te vle pran non menn. E jan Tony Mix ap valide m bagay sa yo. Kounya m di oh, DJ peyi a. M pa ka kite DJ peyi a ap valide m konsa pou m pa pran bèl la menn. Li di konsa, pa gen moun non ki pa t ap pran bèl la. Kidonk li pran bèl la sou nou. Li pran bèl la sou nou, men. Men nou ti jan pa nou e m mèt di w m son yon moun konsa m ye. Si w pa pran afè m bagay sa yo nan yon kondisyon, si m wè m pa ka fè anyen, e pa non sèlman m pa ka fè anyen tou non, m gen dwa ka fè, men sa pral depan de jan w pran l lan tou, m di a ban m bay vag, m kite l ba ou. So men sèl sa m konnen, depi m travay, depi m plante, e mwen k ap rekòlte kanmenm. M dakò avè w. Men pou m di w yon bagay, ou ka voye yon mesaj pou Tony Mix, ou ka di l, brèf, moun li te valide a e pa sa. Donk, sa m ka di Tony Mix, e jan w di l la. Tony Mix, moun nou te valide pou Amay la, e pa li k Amay la. Èske w konprann sa m di w la? E moun k ap pale a, e li menm ki vrè Amay la. Ok? Sa vle di, yon sèl Amay ki genyen. E depi lè sa a tou, m tou kenbe slogan sa a, yon sèl Amay, pa gen de. E ki pwojè w gen pou fanatik ou yo pou rès ane a la? So, pwojè m gen pou fanatik mwen yo la, yo mèt kòmanse tranpe kò yo, èske w konprann sa m di w la? Yo mèt kòmanse poze yo, kalm, m pral ba yo bon videyo, e m gen anpil pwojè la, m kòmanse ap upload la. Èske w konprann sa m di w la? Anpil pwojè, anpil bèl videyo ki pral kòmanse nan lari. Men èske w gen enfliyansè kòmsi depi lè w sou rezo a ki konn toujou ap sipòte w? So, plen enfliyansè, tankou gen yon patnè m ki rele Beni, Lil Beni, so misye sipòte m anpil e misye ban m kèk ti motivasyon. Èske w konprann sa m di w la? Misye ban m kèk ti pawòl ki pou motive m tou. Pou m pa dekouraje nan menm bagay Tony an tou. Kòmsi aprè sa k te pase a? Yeah. Depi anvan tou, ni aprè sa k te pase a. Men pandan w sou rezo a, ou pa konn jwenn menas? M pa jwenn menas sou rezo a non, men m jwenn menas la bò lakay nou. Ou konprann sa m di w la, nèg ki fistre pa rapò a hit la, e lè nèg yo wè m, nèg yo ap di, o, m pa gen tan pou yo ankò, o, y ap kwaze m nan bann. E deja mwen menm m se yon nèg, m pa renmen al nan bagay sa. Ou konprann? Y ap kwaze m nan bann, y ap bay. Men m pa fistre, paske m konnen mwen menm sa yo pa choke m. M gentan wè e fistre nèg yo fistre. Èske w konprann? M konprann sa w di a. Men, avan n ale, èske w pa gen de twa moun ou t ap salye ki toujou la pou ou, de twa sponsò k ap sipòte w annatandan? E, avan m ale, m ap salye Orbity Ekip. Èske w konprann sa m di w la? Sa e youn nan frè ke Bondye ban mwen avèk bon sans. Bon sans an premye epi Orbity Ekip an dezyèm. Aprè Level Street epi Plogazing. Malgre tout moun poko fin konnen kiyès ki Plogazing nan, men m si tèlman menm gen moun k ap konnen Plogazing avèk sponsor ki se Boul nan Sèk. Èske nou konprann? Tout moun, pa bliye al abòne ak Boul nan Sèk, jan m te konn di l la. Èske nou konprann la? Yon sèl Boul nan Sèk ki genyen. Ok. Ben Amay, se te yon plezi pou m te resevwa w nan Blanche Neige Store. Brèf, aprè ti pale sa a, m kontan aprann anpil bagay de ou. E m panse piblik lan ap byen resevwa sa l aprann yo tou e ap sipòte anpil nan sa w ap fè a. Se te yon plezi pou nou te pale. Avan m ale mwen menm, m ap salye Blanche Neige Cosmétique. Pa bliye achte pwodui Blanche Neige yo. M ap salye Boul nan Sèk. M ap salye Matilda Express. Youn nan kote pou achte an gwo. Se te yon plezi. M ap tann nou nan katriyèm epizòd Dévoiler Secret Show la.